Sou planèt nou a, gen plizyè douzèn e douzèn objè inik ki vo yon reyèl fòtin. Se poutèt sa, mwen, Lili Haiti, deside fè yon konpilasyon pou ou ak objè ki pi enpòtan ki egziste sou planèt nou an. Si ou ta vle konnen m pi byen, m ap envite w abòne nouvo chanèl mwen an, Lili J. M ap kite link lan nan deskripsyon an pou ou. Pa bliye abòne chanèl sa e peze ti klòch la pou w ka premye moun ki gade pwochèn videyo m nan. Let's go! Nimewo 10, Machin ki pi chè nan istwa a. Ferrari 250 GTO a konsidere kòm yon machin enkwayab nan istwa otomobil yo. Se sèlman 39 nan yo kèk ki toujou fonksyone kounye a. Gen yon valè tou pre a 80 milyon dola. Ferrari 250 sa se te yon machin edisyon limite ki te pwodui pa konpayi otomobil Ferraris nan ane 60 yo. Istwa a di ke premye moun ki te achte youn nan Ferrari sa yo se te yon pilòt yo te rele Pierre. Nèg sa te genyen anpil kous machin ak modèl sa. E sa te ogmante popilarite ak prestij Ferrari sa, jis li vin lejann ke li ye jodi a. Nan moman sa, modèl sa enposib jwenn li nan anchè. Sèl sa yo ki rete yo nan men pèseptè milyonè ki pa gen minimòm entansyon vann yo. Espesyalman a chak ane pase, plis valè yo ap moute. Nan 39 ki te fabrike yo sèlman 6 ki rete. Se poutèt sa ke yo koute milyon dola. Ferrari 250 GTO a se youn nan objè ki pi chè e inik sou planèt nou an. Nimewo 9, Wòch Jad la. Nan 2016, yon gwoup minè te jwenn youn nan pi gwo wòch jad nan istwa, ki estime ke li ta dwe koute 170 milyon dola, sa ki fè li youn nan objè inik ki pi enpòtan ke yo te jwenn jodi a. Jad se youn nan pyè ki gen plis valè nan istwa. Pou sivilizasyon tankou Mayas ak Aztèk yo, jad te vo plis ke lò. Nan 7000 ane ke moun gen de konnen jad, yo potko janm wè yon gwo pyè tankou sa. Yo te jwenn li andedan yon min, pou pwa li yo estime valè l a 170 milyon dola. Nan istwa sa, se wòch sa ki gen pi gwo pwa ke yo jwenn nan tout istwa. Nimewo 4, Dola cheve lage a. Pyès monnen dola ajan, se yon monnen ke pèseptè yo sitèlman anvi paske l inik nan mond lan. Pou valè aktyèl li, yo estime l nan 10 milyon dola. E se youn nan objè ki pi enpòtan ke moun konnen nan istwa. Yo di ke li se premye dola an ajan ke yo te fabrike Etazini, nan ane 1794. E se poutèt sa li vo konsa. Se konpayi ki fabrike lajan gouvènman peyi sa ki te fabrike l. Nan yon bò, li moutre imaj libète ak cheve lage, e nan lòt bò, li moutre imaj malfini ki reprezante Etazini an. Li te prèske fè antyèman ak an ajan, se sa ki fè li vrèman espesyal. Se paske l se premye monnen yo te fabrike a. Nimewo 3, Pwazon eskòpyon yo. Yo itilize l pou fè gwo pwogrè nan domèn medikaman. Men akoz konpleksite lè pou yo fè ekstrasyon l, valè l kounye a tou pre 39 milyon dola pou chak galon. Sa fè l sou lis likid ki pi chè nan mond lan. Nan mond lan, eskòpyon yo konsidere kòm youn nan bèt ki gen pwazon ki pi letal. Kiryezman, men bagay sa fè l youn nan bèt ke moun pi pè. Sa fè l tounen youn nan bèt ki pi valab nan mond lan. Nan dènye ane yo, pwazon eskòpyon yo te itilize pa ekspè medikal yo pou yo devlope gerizon ak trètman pou divès kalite maladi. Pou yo jwenn yon galon nan pwazon sa, ou bezwen 2 milyon eskòpyon. Nimewo 8, Liv ki pi chè nan tout istwa. An 1994, Bill Gates te achte yon liv trè espesyal pandan yon vant piblik nan New York. Li te peye 32 milyon dola pou li. E kounye a liv sa konsidere kòm liv ki pi valab nan tout planèt nou an. Non liv sa se Codex Leicester, e li te ekri pa Leonardo da Vinci. Ant 1506 ak 1508. Ak 72 paj, maniskri sa gen anpil nòt ak tèm tankou astwonomi. Liv sa byen espesifik paske li sanble ke l chifre e sèl wout pou w li kontni li se sèvi avèk yon glas. Kodèks la pase nan diferan men atravè istwa, men depi Gates te achte l nan vant piblik la li te rete nan bibliyotèk pèsonèl li. Jiskaprezan pa gen lòt liv ki depase pri l. Li pwobab ke kodèks la se youn nan objè ki pi enpòtan ke ou wè nan lavi w. Kat baseball ki pi chè nan mond lan. Nan ane 1909, yo te lanse yon koleksyon kat baseball kote youn nan pi bon jwè nan istwa spò a te parèt. Non l se te Wagner. Kòm se kèk nan kat sa yo ki te siviv jis jodi a, valè aktyèl youn nan yo depase 3 milyon dola. Sa fè l vin kat baseball ki pi chè nan mond lan. Wagner te yon jwè te konsidere kòm youn nan pi bon jwè nan tout tan. Se pou rezon sa nan ane 1909 yon konpayi tabak Etazini te mete alavant yon koleksyon kat nan onè l. Men, pou sipriz fanatik li yo, kèk jou pita kat yo te definitivman retire nan mache a. Epi yo te espekile ke rezon an se ke Wagner pa vle imaj li gen rapò ak yon konpayi tabak. Depi lè sa yo pa t janm enprime youn ankò. Sa te konvèti kat byennere sa a nan yon espès de tanp pou pèseptè li yo. Rezon sa a se ke nan 2016, yon kat Wagner nan yon kondisyon pafè te vann pou yon valè de apeprè 3 milyon dola. Nimewo 5, Krab chwal la. Krab sa posede yon san inik ki fè l trè apresye nan domèn medikaman. Kounye a, pri li nan mache sa a anviwon 15 milyon dola pou chak lit. E sa fè l youn nan likid ki pi chè ak inik sou planèt nou an. Si ou pa t konnen, krab sa viv nan zòn kotye, abityèlman antoure ak dlo trè kontamine, paske bèt sa manke sistèm iminite. San yo gen yon eleman pwisan ki gen anpil valè nan domèn medsin. Eleman ki nan san bèt sa yo itilize pa endistri famasetik la, yo tcheke anpil bagay tankou varye kòm vaksen ak aparèy medikal. Kounye a poko gen yon lòt tès senp e fyab konsa pou dekouvri si yon bagay gen mikwòb, ke itilize san krab sa. Se pou sa li chè pou syantifik yo konsa. Erezman, nan laboratwa kote yo pran san yo, ke li se koulè ble, yo pa tiye bèt sa yo pou pran san sa. Nimewo 2, Jeans milye dola yo. Nan ane 2018, kèk ansyen jeans Levi's te nan yon pri maksimòm de 100 000 dola. Sa te fè yo jeans ki pi chè nan istwa. Levi's se te premye konpayi ki te pwodui jeans nan mond lan. Depi konpayi a te fonde an 1853, li te pwodui e vann de santèn de milye de jeans nan diferan peyi. Men youn nan yo trè espesyal. Si ou ta mande poukisa li chè konsa, istwa a di ke jeans sa yo te pou yon pyonye Arizona yo te rele Salomon. Yo di ke pantalon sa yo te fabrike an 1893 epi yo te rete fèm jous jodi a. Gras a ke yo te andedan yon bwat tout tan sa. Li posib ke nan mond lan pa gen okenn jeans Levi's ki ansyen konsa. Nimewo 6, Komiks ki pi chè nan istwa. Premye nimewo nan istwa Action Comics te konsidere kòm premye komik sipè-ewe atravè lemond, e l te vann nan yon vant siyati sou entènèt pou yon valè tou pre a 3 milyon dola. Li estime ke nan mond lan, pa gen plis pase 100 kopi komik sa ki siviv. Se pou sa li gen anpil valè nan mitan pèseptè yo. Nan mwa jen 1938, premye pòs komik sa te pibliye pou premye fwa, e se te premye fwa Superman te parèt nan yon komiks. Nan istwa komiks, se sa ki vo plis nan tout tan. Nimewo 1, Siyati ki pi chè nan mond lan. William Shakespeare se youn nan atis ki pi selèb nan tout istwa. E se poutèt sa sinyati l se youn nan pi valab ke nou konnen nan mond lan. Yon moso papye ki gen sinyati li vo milyon dola. Nan tout mond lan, kounye a, gen sèl 6 siyati li ki nan kèk papye. Se poutèt sa sinyati l se youn nan objè ki inik ki pi enpòtan nan istwa. Pandan tout vi l, William Shakespeare te siyen anpil nan travay li yo ak dokiman. Malerezman, pandan ane yo anpil nan yo te pèdi. Anpil espè reklame ke youn nan sinyati sa yo vo plis ke 5 milyon dola. Sinyati orijinal William Shakespeare se youn nan objè inik ki vo plis nan tout mond lan. Mèsi paske w te rive jiske la. Pa bliye kòmante si w wè bagay sa yo vre pri yo vre. M ap envite w abone nouvo chanèl mwen an, Lily Jace, m ap kite link lan anba nan deskripsyon an pou ou. E pa bliye abone chanèl sa, e peze ti klòch la pou w ka premye moun ki gade pwochèn videyo m nan. Babay! N ap wè nan yon lòt videyo.